As-salamu alaykoum Enterne chou sen medya TV Nyon gen lèn dija je fèl Ted lèn wak gen wè di abone chou chan bi Nou an fè un vide wè yu blèn kèy fatè gèy Dè lèn kèy emè Dan kèy tamblek gen di gen chame ten si mwen lamin kamara Lamin kamara kom sank nin lèn jokhe informasyon bi Basa de fkou bèg Informasyon bi as mwen kou fèsel Gan nou nèk ba as wakè ni Lamin kamara basa de fkou bèg Abne nyon chame ten si Nyon bari nakan Dan nidal lamin kamara Warte mwene dem te Barsa, paske mwem lamin warte mwene topu marj de progresyon, ni yon khametensi non laware. Paske jom de don japon ni lamin kamare, bou demen fof te Barsa, ay mbire mwene fata ge tembe. Ti non non ak amnyon khametensi nenan lamin mwena dem, paske Barsa bob ay chale nyi gifo, di wane sen bopu, nyouni gavi mwi gifo, lamin yamal. Ak yenen joryo kham nyingi fe, nyou lim ou stamit ay joryo kham ay chale lanyou, net ay ekibyo mat dekotot. Wala, nyou lim te ay jamal mousela, ay mey nou, ay olize, nyenen ak, nyenen ak, nyenen. Wala, man gaye, djap <LP> nan enkwetit bi, don lamin kamara, nyonj ay chale lanyou, nyingi che ekibyo yi di fe impoze ou, rek lamin kamara. Bo demen che barsa da fe impoze ou, djap nan imbirimi, dou kompare ay chale lanyou, lamin kamara sen morom la. Man, linga khamiten si mom la iragal. Mou dèm fè, nyo bèn kò mwen yi tan de jè. Paske khalè yon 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 khamè tènse aktyèlman, yon yon tòt futbol bi, dan lè nan mwen yi tan de jè. Tè basa, gis gen Senegalè yon fò mwen dèm, dan yon am djafè djafè da di impose wou. Li gè nè tak mwen mwen, nyo am tan de jè deja, lòl mwen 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 nè kremye obstakl bi. Man nan gè yon, nèk fè, dèm fè, nèk tan de jè, lòl lò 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 l wara mëna imposé wu japp na ni lu mëna nek la parce que lamine limu woné ba fi bo ba légui de wala de se varul gissugun ko nak ci club bo xamé ten ci club bu de bu toll Barça bu am dayo bi mais aussi tamit lamine amna talent bo xamé ten ci bu fa démé bu féké adopté na adaptation bo xamé ci bu gaw la warna mëna am dara warna mëna am dara mais man sama inquiétude du lolu Li may ragal dal, mwen mwen dem fa bany fa amtan de je, biyan khameten si moun moun war. Yen nèk je nse pa, eske, chou manan gen kwe gise, mèndal gay mwen gen nou nou, fim tol ni, nou bari nen nan nou, lamin kamera, bou mwen dem ta bar sa, paske bou fademe mwen na bany amtan de je, mwen nèk nèk deba bo khameten si sou le kou nan. Gaye negi yon khametensi mwen Alfred Gomes, kom nin len kon don wakye, se nye neti klop bi yon khametensi mwen yon mwen paler mwen, nek fowche seri beya ba, mwen yon dèdèm divizyon ba, fowche championa wè itali ba, nyon ke yon souwete yon tre bon chans mwen mwen Alfred Gomes, del loun neti itali ba yon khametensi, fou mwen kham le, mwen poutye internasyonal Senegal ebi. Olimpik da Marsayi gaye, bolen mwetoul Ismail Asad, doufa desan, wala bolen mwetoul gaye izo dine dem, pas kham gen ni, pap gaye dem neti Villareal, iliman A imeja bende nan ni, Ismail Asar fim tol ni Kristal Plas den ko begu. Wala voilà, Kristal Plas mi yon kame ten si nyom den yi jay olize bayar ne, nyom den nou begu Ismail Asar ni yon renforse sen atak bi. Nanan den ni yon kame ten si nyon nyoy. Kristal Plas nyon pare nan yon, pou tek te tabl di, louron pou 20 milyon dro, jebol ko Olimpik da Marseille pou gen de, Ismail Asar mi yon kame ten si jor loun chawat for, nek kon na fofou cha Prime League Anglesbe. Gayende gen chame ten si mwen Moussa Afal, mwen mwen gen Dior Senegalè la, mwen yon fopche Belgique, tikle bi yon chame ten si mwen RFC Sering. Mwen mwen gen gen gennen yon Mets de Foubegue, Mets de Foubegue, mwen mwen gen gennen yon Moussa Afal, ti dèdèm divizyon ban Nekon, fopche Belgique, di bi yon fò dougal ak RFC Sering, RFC Sering bo mwen ak gaye wache la, amnen yon gayende Senegalè yon faneke, ti non yon yon, bok mwen dati, pa Moussa Afal, mwen pa Moussa nenen yon, dey jog eti RFC Sering, paske Mets de Foubegue. RFC sering bobo stamit gaayi pap mamadou si ba nga xamanteni ci portier la fa muy papi neena bo leen moy tulu stamit dina fa joge gannaaw ba club ba wacce dem ca 3e division ba joru monaco bi nga xamanteni ci moy akliouche akliouche nak gaay neenañu club anglais bi nga xamanteni moy crystal palace daf ko bëgg tama leen doon wax legui ni ñom bëgg nañu ismaïla sar ñom na xam ngeen olise da fay joge dañ ko bëgg remplacer actuellement ñi ngi ci dossier ismaïla

Defansor italyen bi yon kame ten si mwenye Kalefiori. Kalefiori kham gen djegen lol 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 Arsenal. Arsenal nek sen jor bi yon kame ten si mwenye Jakob. Kiwiyor, kiwiyor bobe nenan Arsenal mwenye kwa djaye. Boufeke djotnati Kalefiori. Nenen naksak bolen mwenye toun djek bim kwa djaye. Mwenna banyedjek gdaye ou kont gaye mwenye mwenye kwa koubege kiwiyor. Fim tol ni, bouye wou mwenna dem. Feg buntou ni yon kame ten si yon mwenye di. Wa Arsenal. Jouro Atletico da Madrid bi yon kame ten si mwenye Ja Jao Flix moum limbege aktyolman mouy limbegon rek mouy dastya Barca. Wala gana opre bi diak nan. Dafo waret del chanle ti kwa da Madrid. Men moum Jao Flix limbege mouy to kontine ak kleboum bop nga hame Tennessee falen ka ale won daou mouy FCA Barcelona. Barca bobe nan gayi, ham gen nink fayoutou de Nico Williams. Nenen bou feke Barca si nene nyou Nico Williams, nenen ansou fati ay chansem pou mou dastya Barca dine gane new. Te moum ansou fati bobe sa deja boudon. Wa ouais, Barca nin ko bege, non le bir mi de ame, mwen Ansou Fati dan koye djayi definitivman. Dan koye djayi, Ansou Fati nan kwe fwe bege tok. Men nenen yon pou feke Barca sinenen yon, Nico Williams, bir mi men nan, geno komplike pou jen jor espanyol bob nga kame ten si mwen Ansou Fati. Gaya, nyo nye ou ti, lè nga kame ten si mwen ouro bi, jokye yon SSS tegi, euh, table meyer buter bi. Jamal Moussela ak Kodi Gakpo nyo nete kaw, kouten ek 3 bilo dugel, Nyenen nishidas si nan gay, mol 3e bi, bati 10e bi, nyon nyep 2 bi la nyon am. Mwen anriken, Danny Olmo, euh, Marin, Fabien Druize, Florent Virze, Demiral, Jout Blingam, ak Malen. Kouti neke, 2 bi la am, bode anek Gakpo, komn menen konwek mousi ala, nyon mrek, nyon am 3 bi. Nyenen nye hameten si, nyon apole ay pas dezidiv, Lamine Yamal, là, moi, am trois parts décisives. Memb que Am Ardo Guler, am deux parts décisives. Xavier Simons deux parts décisives. Euh, Fabien Ruiz deux parts décisives. Qui a mis tension au press, Momo Stamit, deux parts décisives. L'Am. Ni si, a mis tension à N'Gom N'Gou appelé Lindéf ait dribble. Jérémy Dokou mona t'as 34 dribbles, Jamal Musel a deuxième, 32 dribble. Troisième Bidimbélé, 27 dribble. Quatrième Lamine Yamal, 26 dribbles. Tol lo ak akilan baki moumid 26 dribble. Kevres kele a ou stamit moumid 26 dribble la am. Setyen bi, kolo. Nounou Mendes. Nounou Mendes, 25 dribble la am. Tol lo ak yon kame ten si mwen rafel la ou. Moumou stamit 25 dribble la am. Neven bi, Nico Williams, 23 dribble la am. Dizen bi, Dan Doyle. 23 dribble la am. Tol lo ak Nico Williams, mwen genye gaya tablo bi. Mwen jori yon kame ten si. Nyon, apela e dribble. Be ore bi, tambale be legi. Nyon kame ten si nan yon. Jongante yi mat yu e pouti istwar ou ouro. Gaye Christian Oran do le. Momser 7, loutor lòk 30 mat yi jongante yi ouro. Wala voilà gaye Christian Oran do, 6 ouro le juwe nan kan. 30 mat yi jongante. Dezyen bi pepe le, 23 mat yi jongante yi ouro. Nyi gaye nou e poulè ay mat yi voilà ouro an, wala yi istwar. Troazen bi manyen le yer, 20 mat. Katryen euh, bi, Moutinho, 19 mat yi jouye yi ouro. Senken bi Tony Kross, mou mit mou Moutinho yon tol lò. Kouten ek 19 mat yi, lòk jongante yi istwar ou ouro. Bode anek gaye lou nye l Xamé Rodriguez le meilleur jour ci quart de finale yi nga xamanténi si wala gay équipe type Bimini, mi ngi ni mu Emiliano Martinez mo né ci Achialbe père Sanchez Lisandro Martinez ci côté gauche ba euh mon mom mo fay côté droit Ramburu mon mo fa nek budé Rodriguez Manuel Ugarte akia ki nga xam moy Rios budé Safil Bourgu